Men yon bagay, depi yon gason gen nan chanm li, masisi l ye. Men yon bagay, depi yon fanm gen nan chanm li, konnen se bouzen l ye. Ou pa ka gason pou gen chèz nan chanm ou, masisi w ye. Ou pa ka timoun de paran pou gen sextoy nan chanm ou, bouzen w ye. W ap wè bendo yon di gason ap gen tout bagay ladan l sof chèz. Lè w gen chèz nan chanm ou, nenpòt fanm ki antre nan bendo a, sou chèz la l ap tou chita. W ap wè lakay anndan yon timoun de paran, gen tout bagay sof sextoy. Lè w gen sextoy nan chanm ou, nenpòt blòdè ki wè l l ap gentan wè w pa timoun de paran. Exact les garçons! Depi l chita sou chèz la, l ap difisil pou fè l leve l ka menm ale san w pa fè l anyen. Depi l wè sextoy la, l ap difisil pou l ale san l pa fè w anyen. Depi fanm nan antre nan chanm nan, sa pou l jwenn pou l chita pa dwe lòt bagay ke kabann nan. Depi blòdè a antre nan chanm nan, sa pou l wè pa lòt bagay ke kabann nan. Exact les garçons! W ap jwenn chèz nan restoran, anndan legliz, men w p ap janm jwenn chèz nan yon bendo yon bon blòdè. Si w gen chèz nan chanm ou, lè w fin gad videyo sa a, tou kraze l. W ap jwenn sextoy nan kafe, kay bouzen, kay madivin. Men ou p ap janm jwenn sextoy anndan kay yon tifi de paran. Ey, tifi, si w gen sextoy nan chanm ou, lè w fin gad videyo sa a, tou jete l. M ta rantre nan chanm yon blòdè, m wè l gen chèz ladann, m ap vire do m m ale, masisi l ye, Mendel kache chèz la pou li. Mwen ta rantre anndan yon chanm yon fanm, mwen wè l gen sextoy ladann, m ap fin kraze l, m ap tou vire do m m ale. Bouzen l ye, Black la kache sextoy la ba li. Exact les garçons! Mezanmi, piga m fè bouzen rayi m non.